Yo, what's up guys? Nou wè kiyès deja? It's your boy Big Josh, fanatik rap sitou, ribrik sa, li se pou nou. Men si w poko abòne ak chanèl la men, avan n antre nan ribrik la, m ap ankouraje w al fè sa kounye an. E Chan Mike Active li ye sou YouTube, fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, at Joshua Mon Chéri. Ribrik sa, li sinye Dyalòg. N ap antre ladan l, men tousuit aprè intro sa. Ble! Dancehall, R&B, rap, ragamuffin, hip hop, etc. On a une panoplie bien remplie qui frappe Port-au-Prince et les provinces disent de nous, mais résultat du phénomène qui se promène. Yep, your boy is back and this one is gonna be hotter than fire. Pou sila yo ki pa pale anglè, m garanti nou, edisyon sa jodi a li pral pi cho pase dife. Mwen gen 3 ribrik sou chanèl sa kote ke mwen dedye l avèk rap kreyòl, pi presizeman, mwen gen Fire Bars, mwen gen Spotlight, e mwen genyen konparezon. Bon, si nou poko gade youn nan show sa yo, al sou paj mwen la sou YouTube, chache Fire Bars, Spotlight oubyen konparezon, epi kwè m si nou vle n ap enjoy tout videyo show sa yo nèt. Garanti sou se ti rap kreyòl, byen si. Ebyen, jodi a la nan dyalòg, nou pral fè yon bagay ki nètman diferan. Chak jou nou pale de rapè, men nou pale de talan yo, nou pale de kisa l mande pou yon nèg se yon MC, nou pale de ki atis nan rap kreyòl la nou estime ki pi fò, kiyès ladan yo ki pi kreten, nou pale de trapè yo, nou pale de tout segman anndan rap la. Ebyen jodi a nou pral dyaloge sou kisa l mande pou yon nèg fè siksè nan rap kreyòl la. Mwen menm remak mwen, youn nan premye remak ke mwen fè, se kon nèg ou pa bezwen fò pou fè siksè nan rap kreyòl. Avan tou, pou yon rapè men, pou fè siksè ou dwe se yon hustler. Nan bon tèm anglè a ki vle di fòk ou konn jan pou hustle. Premye egzanp mwen m ap pran se Roody Roodboy. Roody Roodboy pa t ap pa fè siksè paske misye gen may yon moun ki se yon hustler. Izolan se dezyèm moun ki pase nan tèt mwen. Misye se king of hustler. Ok, nèg ki vrèman konn jan pou li hustle. M panse Izolan pote premye prim. Roody Roodboy man, bruh. Si nou poko janm tande entèvyou misye, oubyen gade entèvyou misye kote l ap eksplike nou kòman l fè pou li hustle lè l fèk ap kòmanse, depi nan konkou Digicel, nèg la ap, moun voye kòb ba li, l ap achte tikè pou moun, l ap fè moun vote, l ap sesi, l ap sela, chak ti kòb li fè, ou konprann, l ap achte bagay met nan ponp gazolin kote l t ap travay la, l ap fè ti enterè pa l, bruh. Se yon nèg ki gen yon may yon businessman, se nèg ki gen may yon hustler. Ou poko janm tande Izolan menn nan yon entèvyou k ap di w li gen kòb li, li bay 20 machann fè manje. Li di yo chak jou y ap ba l 1000 goud menn. Sa se may yon nèg ki ap panse tankou yon hustler. Rapè a pa sèlman vle di m ap fè siksè paske m fò. Souvan rapè ki fò yo, sa m rele MC yo, se de nèg ki gen kapasite entèlektyèl paske m toujou di yon moun sa. M pa ka konprann lè yon nèg ap di m, bon m p ap fè pèsonalite pou respè. Gon seri de rapè nan game nan la, kòman w di m li fò, pandan ke nèg la gon nivo l pa genyen. Se vre nèg la gen dwa chaje bèl rhyme, nèg la gen dwa chaje bèl flow, nèg la gen dwa gade li fèt avèk talan, se yon don. Men m panse l ap limite paske nivo entèlektyèl li ba. Lè vokabilèman ou limite, kèlkeswa sa w ap fè l ap kontoune otou de prèske menm pawòl yo. Anpil bagay ou pral di, menm lè w fè yon albòm, tout moun ap wè mizik yo sanble paske gen chans pou w ap repete tèt ou paske w limite. Se sa k fè, souvan n ap wè moun ki MC yo, se de moun rap mizik vin fè pati de kilti yo. Rap mizik vin fè pati de kote yo pwize refleksyon yo. Rap mizik vin fè kò, vin fè w wè yo panse de politik yon jan tankou, yow, bagay la li makonnen avèk konesans. Gade Doc Fila, n ap eseye konprann sa m ap di. Gade Money Honey Mike, n ap wè sa m ap di. Gade Abodja the Godman, n ap wè sa m ap di. M p ap dick riding nobody, men m panse nan rap kreyòl la nou pa gen anpil MC, men gade nèg sa yo tou, yo ka hustler nan lòt sans. Ok, men nan rap la, tankou pou fè rap la, fè yo fè kòb la, nèg sa yo pa gen may Izolan, nèg sa yo pa gen may Roody Roodboy. Chaje lòt nèg wi, men m pran nèg sa yo kòm egzanp. Epi tou, fò gon may yon nèg ki vle kite kote w ye a, fò elevate. Paske nou konn sa pawòl la di deja, sèl Bondye avèk enbesil ki pa chanje, ki rete statik. Gen de bras Roody Roodboy ap di l te konn ap fè, m pa wè Mike ap fè sa yo. M pa wè Doc Fila ap fè sa yo. Ou konprann ebyen, game nan fò gen may antreprenè men. Si w tande anpil entèvyou Tupac men, depi 91, w ap wè, yo bro. Imajine w Tupac mouri avèk 25 an, bagay misye te gentan reyalize nan vi l, a 25 an, ou gen, misye lese w enpresyon ke se yon nèg ki viv 50 an. Tèlman misye fè bagay. A 25 an. Misye pandan l ap rap, li gentan aktè, misye gentan, ou konprann, li gentan antreprenè, li gentan tout bagay, man. M pa ka fè mizik epi pou m ap vann Sipèsta, man. Fè kòb la nan rap la vle di kisa? Èske l vle di se CD pou m fè pou m al vann? Men non, m panse lè yon nèg ou gentan fè yon non pou tèt ou, selon jan ou pral vann tèt ou a, gen opòtinite ki pral vini, e lè opòtinite sa yo vini, ou dwe kapte yo. Se sa Izolan fè. Se sa Roody Roodboy fè. Gen anpil lòt rapè ki fè l, men m ap rete sou 2 nèg sa yo paske e yo toujou vin nan may mwen avan nenpòt lòt moun nan. Gen nèg tankou Trouble Boy, nou wè ki gen sponsor. Nèg tankou Baky, nou wè nèg sa yo, yo gen sponsor, men nèg sa yo pa hustler. Yo pa hustler, tankou lè Izolan devan yon bòs. Ou wè may misye se may yon bòs, man. Lè Roody Roodboy ap pale devan w, man, jan l konprann biznis, ou wè se may yon bòs. Lè w ap gade Ti Joe Zeny, eskize m si m fon kout pye deyò. Ou wè Ti Joe Zeny gen may yon bòs, man. Li pa oblije se rap la k pral fè w fè kòb, men lefètke w gentan fè non nan rap la, ou ka gon jan w jere tèt ou ki pral fè w parèt bèl nan je sponsor yo, epi ou pwofite. Ou sipoze wè rap game nan ki ba w espas la, ki ba w spotlight la pou lè w ap mache nan lari pou moun di, o men Fantom wi, o men Roody, o men kòm yon opòtinite. Yeah, yeah. Ou te nan geto a, tout moun te konnen w kòm badman. Ou gon non ou vin fè pou tèt ou, ranje kò w. Yeah, paske souvan se menm nèg sa yo k ap mache di Izolan e pa masisi l fè w panse e konsa l. Non. Fò n pa wè l konsa. Nèg la pa t siyen okenn kontra pou l fè vi l ap moute maswife, man. Gen opòtinite ki rive devan nèg la, nèg la te gentan fon non pou tèt li nan barikad. Yo, Izolan te konn ap fè bad boy menm jan avèk Fantom, li ap kale moun, kale vòlè nan lari, sa l t ap itil li? Rapè a se yon package li ye, man. Ou pa ka fè vi w, èske w ka tankou Topirex? Èske w ka rete tankou Mass Power k ap vann moun fo sipèsta? Ou konn fè makak bagay. Ou pa ka fè sa. Ou pa ka fè sa. An pou nan rap game nan depi 20 tan m konnen w, epi chak tan m wè w e menm jan, yo Jach, ban m yon ride la non man, vin ban m yon woulib pi ba m prale. M ap ba ou l men nan kè m men sa w panse m ap di shit bruh. That music shit bruh. Sa pa ankourajan men pou timoun k ap vini yo. Li pa ankourajan. Mwen menm mwen gen yon zanmi m G-Thing, m site non misye kareman. Misye gen anpil talan. M pale avèk G-Thing, tout sa m eseye fè pou m konvenk misye, pou misye ta tounen nan rap game nan, misye di m yo Jach, I'm not getting back in this shit bro. Misye di m ap gade B.O.P. That shit make me wanna cry bro. Lè m fè yon kou dèvre m al gad B.O.P. Lanmò de Roland man. Lanmò de Roland li fè m santi si m gen yon pitit mwen l ap pale m de rap kreyòl. M ka ouvè do la sentiwon wi. Yo bro, I'm dead ass. B.O.P fini tankou yon baton bè anba solèy. Bagay dwòl nèt. Bagay dwòl. Antouka, m konnen sa m ap di la, gen nan nou ki pral dakò, gen nan nou ki pral pa dakò tou, dayè m pa ka satisfè nou tout. Di m ki kote nou dakò e ki kote nou pa dakò. Lage non 5 rapè nan yon lis la pou mwen, nou estime ki hustle, ki vrèman se hustler, ki brase epi lavi yo chanje nan rap game nan. Mwen menm mwen mete Izolan an premye e m mete Roody Roodboy an dezyèm. Lage rès 3 yo pou mwen. Oubyen fè top 5 pa nou, se retire Roody Roodboy avèk Izolan, nou gentan konnen nèg sa yo se gwo brasè yo ye. Men, se atis rap kreyòl sèlman. M sot pran egzanp Ti Joe paske hey, fòk ou pa ta ka pa mansyone l man. That shit worth mention. M pa ta ka pa mansyone l. Ou konprann? E men vrèman nan rap kreyòl la, si nou konnen lòt moun ki brase epi fè m konnen. Lè m di brase a, m vle di brase tout bon. M vle di jodi a, nèg la p ap gen pwoblèm pou l al labank pou l retire 50 000 dola pou l regle yon bagay. Se la m ye. Se la m ye. Izolan ka fè sa. Anyway, men al ban m love la sou YouTube. HMI Gossip li ye. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter. @Joshua Mon Chéri. Kesyon an, ki 5 rapè nan tout, tout, tout jenerasyon konfondi nou estime ki pi hustler nan game nan, lavi yo chanje akoz de rap game nan. M pa di se nan rap game nan yo fè plis kòb, men rap game nan vin parèt tankou opòtinite pou yo ki fè yo fè kòb tout bon. Ok? See you guys in the next one. Bleu!